Sa k ap fèt, guys? Ok. Bon, kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Nou konnen mwen se youn nan moun sou Facebook la. Lè m pale latè tranble. Nou konnen tou mwen se youn nan moun sou Facebook la. Mwen pa nan kan. Nou konnen mwen se youn nan moun sou Facebook lan. Mwen dirèk nan sa m ap di. M pa konn pase akote pou m di sa m ap di an. Nou konnen m se youn nan moun sou Facebook lan ki pa janm pè moun, ki pa sousou e ki pa sanwont. A wi. Donk, lè ou di Patricia Latour, ou pa ka di Patricia Latour s on sousou. Lè w di Patricia Latour, ou pa ka di Patricia Latour la s on sanwont. On moun fin lave bounda l byen lave pou l retounen nan kòlèt li. Non. Ou ka di Patricia Latour frekan, ou ka di Patricia Latour djòl li sal, Patricia Latour renmen di betiz, ou ka di tout sa w vle. Men, afè sanwont, sousou a, sa a pa pou mwen. Ok, souflantchou, sanwont, sa pa pou mwen. E sa fè anpil moun tou gen pwoblèm avè m paske mwen menm s on moun, lè m ap fè yon analiz, m fè analiz la jis, m met bagay la kote l ye. Ok? Jodi a pandan m gon ti tan la, jodi vandredi a, ou konnen chak vandredi pòch mwen bèl, kè m kontan. Fin byen manje la, epi kounye an la, m di bon, te m monte sou paj mwen, ou konprann, paj se mwen ki te kreye l la, pa t gen moun ki te ede m kreye l la. E telefòn mwen, se mwen, se bil telefòn mwen, e mwen ki peye l, pa gen moun ki ede m peye l. M di te m monte pou m bay analiz pa m de sa m tande k ap pase, ou konprann, sou Facebook la pandan semèn nan. Paske m ap toujou ka di l, e pa ke pèsonn renmen zen, se pa ke pèsonn renmen nan tout sòs, jan m konn tande enbesil Facebook ap di. E pa kesyon m nan tout sòs oubyen m renmen zen. E pa gen moun tou lè yo foure bouch yo nan yon bagay yo renmen zen. E pa kesyon de moun nan renmen zen. Depi yon bagay sou Facebook, depi yon bagay piblik, tout moun kapab pale ladan l. Depi yon bagay piblik, tout moun kapab bay opinyon. Ou pa ka anpeche yon bagay ki piblik pou moun pale ladan l. Se tolerans sa a pou n kòmanse genyen. Nou menm Ayisyen nou pa tolere chwa moun. Nou menm Ayisyen nou pa tolere opinyon moun. Donk se chwa moun nan ou sipoze kapab dakò avèk chwa l. Moun nan pa mande w pou fè menm chwa avè l. Se menm jan m sonje semèn dènyè, lè m te ekri E pòs sa la jiskaprezan, si pou m ekri l, m ap reekri l, m ap reekri l ankò. Lè m te ekri, ok, paske jan nou ka gade, mwen mete tit e live la, ipokrizi nou rive twò lwen. Ou konprann? Ipokrizi moun Facebook rive lwen. E menm jan semèn dènyè, epi mwen te ekri, e m ka toujou ekri l ankò, Si pou m ekri l anouvo, m ap fè l. Lè m te di konsa, m p ap sot nan peyi m pou m vin siye kaka nan bouda moun la. M ka toujou kanpe m di l, m ka di l, m redi l ankò. Lè m te di sa, Facebook te kraze, Facebook te tranble, sou konn se goudou goudou 12 janvye k te pase sou Facebook la. Se kòmkwa m te di, yon moun k ap fè CNA tchye tchye, se malpwòpte yo ye, se kaka yo ye. M pa t janm te di sa. Se chwa pa m. Fò n aprann toleran. Fò n aprann respekte opinyon moun. Fò n aprann respekte ideyoloji moun. Se chwa pa m, m gen dwa di m p ap fè yon bagay. Pa gen moun ki gen dwa ban m baton pou sa, pa gen moun ki gen dwa mete m nan prizon pou sa. Se chwa pa m, se ideyoloji pa m. M ap toujou ka di l, m pa ka kite peyi m ki se yon peyi pòv pou m vin la Ozetazini ki se yon gran peyi, la grande puissance, pou m vin siye kaka nan bouda moun la. M ap toujou ka di l, on moun ou fè l, si se li k ap ba w milyon, m pa ka di w pa fè l. But se chwa pa m. Gen moun ki di w, menm lè l ap pase mizè, dayè m pa nan nesesite sa a pou m ta fè l, menm lè m ta nan nesesite, m pa t ap fè l. Gen moun ki di w sa, gen malere ki onèt, gen malere ki di w l p ap bouche nen l bwè dlo santi, gen malere frekan. Afè ap di w, malere pa brital la, tout se krèk ti bèt. Moun nan gen dwa di w li p ap fè yon seri de bagay. Moun nan gen dwa di w l p ap vòlè. Moun nan gen dwa di w li p ap fè bayakou. Moun nan gen dwa di w l p ap pral ret kay moun. E pa kesyon de malere pa brital. Ou konprann? E pa paske w se malere pou w oblije se yon chen poutèt sa. Non, moun nan gen dwa di w gen yon seri de travay ki pa pou li. Sa se dwa moun nan, se chwa moun nan, ou pa ka kont sa. Ok? Se chwa moun nan, pa gen ankenn zen k tounen. E pale m ap pale madanm kite m pale. Ou pa ka tande live la Jasmine sot anba live la. E pawòl ki mennen pawòl. M ap pale, e live mwen, e ou k vin anba l m pa rele w, kite m pale, se yon egzanp mwen pran pou m vini kote m prale a. Pa vin di m si koze sa tounen. E mwen k te di l, nou te tranble, tout fèy krèk nou te bat. Kite m pale, pale m ap pale. Ok? Donk sa vle di, pa gen moun ki ka di m pou m pa di sa. Se chwa m, se dwa m. Nou tèlman ban m enpòtans, gen moun ki kite mari yo pou yo okipe, gen moun ki kite vye kay yo pou yo netwaye, nou monte nou fè emisyon sou do m, Patricia Latour. Nou monte nou fè emisyon sou do m, ou konprann sa m vle di w, n ap pale de mwen, nou tèlman ban m enpòtans, nou ban m valè. Paske m di m p ap vin la pou m fè l. Pandansetan, pou m montre nou kote ipokrizi nou ye wi, se la m te bezwen vini. Se la m te bezwen vini. Pou m montre nou kote nivo ipokrizi nou rive. Si nou ta wè Patricia Latour, Patricia Latour vin la a Ozetazini, nou ta wè se etchetche m vin fè la a. Nou menm ankò ki te fache a, nou menm ankò ki t ap fè djòl nou fè bòkyè a, nou menm ankò k t ap fè fouk nou swe a, nou menm ankò k t ap vin kritike m. Nou t ap di konsa, oke, nou t ap di konsa, jan fanm sa frekan, jan Patricia Latour sa frekan, gade l vin la Ozetazini, li gen rezidans tan pou l al lekòl, pou l aprann yon metye. Gade se lan bouda ti granmoun li vin travay la. Nou menm ankò. Se la m ap vini. Ya fè m di yon moun kite m pale analiz m ap fè. Nou menm ankò k t ap di jan fanm sa frekan, gade se siyennen l vin fè la, se tchetche l vin fè la. Pou m montre nou men sa k ayisyen an. Kounye a pandan m di m p ap fè l la, Ok pandan m di m pap fè l la nou te gentan gen pwoblèm. Ou konprann sa m vle di w? Pandan m di m pap fè l la wi, latè kraze, Facebook kraze, lemond kraze. Kritik toupatou. Menm emisyon nou fè sou do m. Men kite m te vin la. Jan nou rele mari m mawozo an, mawozo an ta ban m rezidans. Nou ta wè se bouda moun mwen vin siye la, menm nou menm nan, menm nou menm nan, k ap kritike m nan, nou t ap di, nou t ap kritike m pi rèd toujou. Nou t ap bliye si nou di konsa, tout djòb se djòb, tout travay se travay, travay se libète. Nou t ap bliye pati sa a. Menm nou menm ankò k t ap kritike m, nou t ap wè travay sa twò ba pou Patricia Latour fè. Bann ipokrit! Se la a pou m montre nou jan nou ipokrit. Se la pou m montre nou jan nou son bann ipokrit, sa w p ap janm ye malpwòpte. Patricia Latour, sa k te Patricia Latour la, sa w p ap janm ye. Ou tèlman p ap janm ye, ou menm, si w ap fè yon live, m pa kwè m ap pèdi tan m. Patricia Latour sa ap pèdi tan m al anba live ou. Paske ou pa anyen, ou pa yon merd. Men m p ap pèdi tan al tande w. Ou wè w vin tande Patricia Latour la. Sa vle di, ou wè m se yon gwo zafè. Gade w pèdi tan w, tan pou al lave bòbòt ou, ou vin anba live mwen, tan pou al lave bouda w, ou vin anba live mwen, epi w ap mande sa k te Patricia Latour la. Sa w p ap janm ye nan vi w. Jiskaske w antre anba tè, sa w p ap janm ye. Ok? Pou m kontinye. Nou menm ankò, ok, ki te fache, k t ap pran pòz nou fache a, k t ap pran pòz fè djòl nou fè bòkyè, monte fè live, dènye bouzen ap fè live sou do koko Patricia Latour. Nou menm ankò k t ap vin kritike m la. Nou t ap di m konsa, jan fanm sa frekan. Jan fanm sa frekan! Sa l vin fè la a, gade sa l vin remèt moun la a. Li te ap travay nan radyo, t ap pran pòz gwo animatris radyo li, gade l vin la, l vin siye kaka nan bouda moun. M ap montre nou, men sa k ayisyen an. M ap montre nou ipokrizi ayisyen an. M ap montre nou fason nou ye. M kite dosye sa a la. Ou konprann? M kite sa la. Paske se menm nou menm nan ki ta pral kritike m pi rèd toujou. Si m te vin fè l la. Si m te vin fè l la. Men kòman Ayisyen ipokrit. Piske m di m p ap fè l. Se chwa m, se dwa m. M gen dwa di m p ap fè yon travay. Piske m di m p ap fè l, nou kritike m. Men si m te vin fè l, nou t ap kritike m pi rèd. M pa t ap gen kote pou m met bouda m. Okontrè, se nan kache pou m ta di m s on etchetche la. Se nan kache pou m ta di m s on CNA la. Nou t ap kritike m pi rèd. Men sa k ayisyen. Jan mwen te anonse live la, depi yon bagay piblik, l ap going on sou Facebook, tout moun ka foure djòl yo ladan l. Jan m di an, pòch mwen plen la paske chak vandredi kè m kontan mwen menm, paske paycheck mwen nan mouda m. M gen opinyon pa m tou sou sa k ap pase, paske lè m sot travay, m tande de twa, m gade de twa bagay, ou konprann? Jan tout moun ka gade, jan tout moun ka tande an, men m tande tou, m gade tou, m wè bagay yo tou. Gon koze la, gon wongan y ap sakrifye sou Facebook la la. Kòm kwa, wongan djòl a lèlè, wongan dis, wongan dat, wongan sesi, wongan sela, wongan selaba. M pa konn wongan, ni m pa bezwen konnen l. Ni m pa bezwen konnen l, ni m pa bezwen pale avè l, ni m pa konnen l, ni m pa bezwen konnen l. Men yon sèl bagay m ap di pou m montre nou jan moun Facebook ipokrit. Pase m wè se yon sèl bagay semèn nan la, wongan sesi, wongan sela, wongan pa wongan, wongan fo wongan, wongan sesi, wongan djòl a lèlè, wongan sesi, wongan selaba. M pral montre nou jan moun Facebook ipokrit. Menm manbo pale dan koze wongan sa, wongan sesi, wongan pa konn djòl a lèlè konsa, menm manbo wi pale lan koze a. M poko janm konnen lè w soti pou kraze biznis on moun, pou moun nan pa ka monte pou l defann tèt li. Sa pa janm egziste. E jan menm jan pwovèb la di, w anpeche m manje, m ap enpeche w kaka. M wè n ap sakrifye wongan sesi sela, wongan sesi, wongan sela. Pou m montre nou jan nou ipokrit. E pa paske nou zanmi yon moun oubyen nou kanpe menm kote avèk yon moun, oubyen nou vin aksepte yon moun ki pa t nan kan nou, nou fini pa aksepte l, li vin nan kan nou kounye an. Jounen jodi a, li vin nan kan nou, pou nou pa ka met bagay yo kote l ye. Swadizan, wongan sa gen pwoblèm avèk nèg Boston an. Nèg Boston an, se li menm an premye ki monte sou Facebook ap joure Mazora Habiiti. Mwen menm m ap foure djòl mwen 17 longè paske bagay la sou Facebook, l ap going on sou Facebook. Nou se yon pakèt ipokrit, nou pa vle pale verite yo, mwen menm m ap pale verite yo jounen jodi an la. Se mesye sa ki te monte sou Facebook la an premyè pozisyon. Li fè konnen wongan son wongan kaka l ye, wongan son wongan kaka, wongan pa konn travay vre. Men m bloke kaka sa. Si mari m pa t fyè de mwen, jounen jodi a, li pa t ap kouche nan fouk mwen tout lasent jounen. Chak swa l nan fouk mwen la, ap tete, ap tete krèk. Hein mari m pa fyè de mwen tout la sent jou ou ta renmen konn si mari m pa fyè de e pou ou la e pou ou l tap fyè bouzen bouzen sal e m bloke moun ki di konsa l ta renmen konn sa tou a malpwòpte kite m kite m pale ok ok donk te m di nou yon bagay. Jan w wè e ti dam nan di, Lin, Lin Maria Saint Fleur di tout bèt jennen mòde. Pa gen moun la w ap kraze biznis li. Elsie chérie kòman w ye? Pa gen moun la w ap kraze biznis li k ap k ap kanpe li gade w, k ap kale je gade w. Ok? K ap foure je, k ap kale je gade w. Alò se pwoblèm sa m gen avèk nou wi. Bon, m ap pale afè m, M son moun Facebook, marim pa moun Facebook, anvan nou ouvè djòl nou se de marim nap pale. Kòman nou fè sou moun konsa, bouzen sa yo? Eske marim nan koze moun Facebook? Map fè ti analiz mwen, map fè live mwen m pa voye rele nou, ou on ekip bouzen vin oh sa marim di, sa marim se papam li ye? Gade de ka, papam anba tè li ye. Menm lè papa m te vivan, papa m pa te ka di m pa pale sou Facebook. Mari m pa nan afè nou, mari m pa nan zen, nou menm nou toujou byen pale de mari m. Si l pa menm pa fyè de mwen, e de ou l fyè bouzen. E de ou l fyè. Si l te fyè de ou, poukisa l pa t pran w pito? Gade de kaka pou wè wi. Anvan nou ouvè djòl nou se de mari m n ap vin pale. M ap fè yon ti analiz, m pa voye rele w, kounye a w vin ap mande m si mari m fyè de mwen. Gèt manman w malpwòpte! Men si m voye w rele w anba live mwen. Nou sou moun twòp, e pa sa m ap pale nou an, nou sou moun. Nou pa konn kiyès ki Patricia Latour la deja? M son moun m pa janm pè moun non. Nou pa wè kiyès ki Patricia Latour la? Se pwoblèm sa nou gen avèm, m pa fake. Eske mari m nan koze nou? Nou vin la oh sa mari m gen, kankou mari m nan e papa m li ye. Jimmy e papa m li ye? Gade de kaka pou tande wi. Ou konprann sa m vle di w? Èske mari m nan koze Facebook? Èske mari m son ti bebe li ye? Gade de tenten pou wè wi. Oh sa mari m di. Èske mari m nan son ti bebe li ye? Si mari m pran m, se paske mari m renmen fanm li pran? Gade de tenten. Menm yon nèg ou pran nan maji, arive yon moman, menm lè maji a frèt, nèg la ap choute bouda w. Si w wè mari m ka ret lan koko m aprè 4 an, sa vle di mari m renmen m? Kot sa gade w? Te m kontinye. Nou sou moun twòp, toutan m di nou sa. Nou sou moun pase chyen, pase pinèz. M pap pale de mari m la, lòt la sot kote l sòti, yo mari, sa mari m. Èske w wè m ap pale de mari m la? Ok. E, te m di, te m kontinye avèk koze sa k ap going on sou Facebook la. M wè tout moun bezwen sakrifye wongan. Men jan m di nou an, m pa konn wongan, ni m pa bezwen konnen, ni m pa bezwen pale avè l. Men m ap mete bagay yo kote l ye. Nèg la monte, nèg Boston monte sou live li, Oh, wongan dis, wongan son wongan kaka, se pa on fo wongan, son malpwòpte wongan, son koze wongan, son koze, son vye wongan li ye, se sesi, se sela. Premyèman, si w konnen, premyèman, w t ap fè biznis avèk on moun, gon jan, si bagay la mal vire, gon jan pou parèt, pou pale de sa. Sa montre w pa respekte ankenn moun. Si w t ap fè biznis avèk on moun. Mwen menm gen moun m ap fè biznis avèk yo la. Sa pase mal. Men w p ap janm wè m vin monte la, m vin detaye. Pou m vin di yo men tèl sponsor, men sa l fè m. Non! M pa gen, pandan w wè m konsa, m pa gen tanperaman sa. Gon jan pou w respekte tèt ou, paske se yon pwomotè w ye, gon jan pou w respekte tèt ou, pou w ka rale lòt moun sou ou. Si m gon bagay ki mal pase avèk on moun, m pa gen pou m vin la pou m ap vin desann moun, biznis moun nan. Lè w kanpe w ap di wongan se on wongan kaka l ye, se on wongan malpwòpte l ye. Wongan pa on bon wongan. Alò nèg la li menm, li p ap defann tèt li? Bon w ap kraze biznis nèg la, epi kounye a la, lè wongan monte la li menm, li mete tout kaka chat deyò l, e lè sa l te gentan djòl a lèlè, wongan te gentan pa bon, wongan te gentan dis, nou fout twò ipokrit. Nou fout twò ipokrit. Gade de lè mesye a kòmanse pale an. Nèg Boston kòmanse radote nan live li. Gade lè wongan resi met kaka chat deyò pou nou wè. Gade tout tan l kite pase. Nou fout twò ipokrit. Fòk moun nan ka defann tèt li. Ou konprann? Fòk moun nan ka defann tèt li. Pa gen moun w ap vin kraze biznis li ki p ap vini pou l defann tèt li. Ou konprann? Ou pa ka vini w ap monte w ap kraze biznis moun nan, epi kounye a w pa vle moun nan vin met kaka chat deyò. Se pa ke wongan pale anpil, but ou menm tou, ou te konn fè biznis avèk yon moun, si w te di nèg la leve yon ti dwèt anlè pou ou, fò w respekte sa. Si w te menm gen yon dizon avèk nèg la, ou te di l fè yon travay pou ou, fò w respekte sa. Ou pa ka jounen jodi an la pou w ap di wongan se yon wongan kaka, se yon vye wongan, se yon wongan malpwòpte l ye. Epi kounye a la nou tout sòti pou n lapide wongan paske l vin met kaka chat deyò, non. Bagay yo pa fèt konsa. Bagay yo pa fèt konsa. Paske si misye pa t li menm an premyè pozisyon, li pa t kanpe pou l di wongan se yon wongan kaka, m pa kwè jounen jodi an wongan t ap vin met tout kaka sa deyò. Menm lè sa wongan ap di a gendwa se manti. Tande byen wi. Menm lè sa wongan ap di a gendwa se manti, but misye li menm ki t ap fè biznis avèk nèg la, ou pa t gen pou vin di nèg la se yon vye wongan paske BET avèk Mazora ap jou. Bon BET avèk Mazora, ki valè kaka yo di sou mwen? M te kouche avèk direktè radyo Ibo, Erol Jean François. Bon, valè kaka m te jete pitit pou Erol, on mesye si respektye, on pèsonaj si respektye konsa. Valè kaka nèg sa yo di de mwen. Bon, Mazora te rete l te di, oh, m te di m ap tire l, depi m monte, depi l monte Miami m ap tire l. Kijan m te janm di bagay konsa? Li t ale nan La Planta, li te di konsa, m te di m ap tire l. Valè kaka Mazora Biti ap di sou moun. Kounye an la, nèg yo ap pase mase men pran w, fè konnen se wongan, se wongan ki sesi, ki sela. Ou pa respekte tèt ou avan tou. Ou pa respekte tèt ou ki fè ke, ou konprann sa m vle di w? Ou pa respekte tèt ou ki fè ke wongan ka met kaka chat deyò. Paske pa gen moun k ap aksepte pou vin kraze biznis yo. Pa gen moun k ap aksepte, ou konprann sa m vle di w, pou vin kraze biznis yo. Ou wè menm manbo ap pale de sa. Pandan se tan manbo k ap pale de sa. Menm manbo sa, te gon fanm k ap vann krèm la, k ap vann krèm sou Facebook la la, ki te sòti l pou l te kraze biznis manbo sa. Li t ap di boutèy li pa bon. Ok, m pap site non moun, m pa bezwen site non moun. Se pou m montre w ipokrizi moun yo wi sou Facebook la la. Menm manbo sa, k ap kritike wongan an, kòm yon djòl alèlè, se menm manbo sa ki te gen pwoblèm avèk yon fanm k ap vann krèm la sou Facebook lan. M te konn ap fè pwomosyon pou li, m pap fè ankò. Ki te kanpe, fanm krèm nan te kanpe, l te di boutèy li pa bon. Enben, se pa menm manbo sa a ki te kanpe tou. Pandan fanm krèm nan te soti pou l kraze biznis li, se pa menm manbo sa ki te kanpe, l te di, wi, pandan boutèy mwen pa bon an, men w te voye m al fè maji pou ou jis Ayiti pou m te kanpe, pou m te met biznis ou kanpe. Bagay yo ap pase la nan zòrèy nou la sou Facebook la, bagay yo ap pase la anba je nou sou Facebook la la, nou fè kòmsi nou pa wè. Tèlman nou ipokrit. Menm manbo k ap kritike wongan sa jounen jodi an la. Se menm li menm tou k djòl alèlè k te kanpe l te di, ou konprann sa m vle di w? K te kanpe l te di, li t al fè maji pou fi a pou krèm li mache. Enben, se nou tout ki djòl alèlè. E m pa t kont manbo a non k te di sa. Poukisa m pa kont li? Paske fi an k ap vann krèm nan te sòti pou l kraze biznis li. Se sa l ye wi, tout bèt jennen mòde. Jounen jodi a w pa ka se ou menm ankò k ap vin kritike wongan parèy ou. Ki nan menm liy avè w. Paske se menm bagay la nèg Boston an fè. Li soti pou l kraze wongan, l ap di se yon fo wongan. Enben se nòmal pou wongan monte, pou l fout tout kaka chat deyò. M pa bezwen konn si se vre sa wongan ap di, si se pa t vre, si l te ba l fè travay, si li pa t ba l fè travay. Men lesansyèl, mesye an pa t sipoze monte pou l ap vin di wongan se yon fo wongan. Fòk nèg la ka defann tèt li, jan w te defann tèt ou antanke manbo, ou te defann tèt ou, enben se menm jan l defann tèt li. Nou fout ipokrit. Si se pou djòl alèlè, nou tout fout djòl alèlè. Lè kaka voye, ou konprann sa vle di w, nou pale tout koze. Ou konprann? Lè kaka voye, nou pale tout koze. Se menm ou menm nan, e menm manbo sa te di lòt, li te di fanm krèm nan, li te fè maji pou li, pou biznis krèm li te fin tonbe nèt. Se menm manbo sa wi k ap kritike wongan jounen jodi a. M wè nou tout leve nan bouda, nan bouda wongan. An, wongan li menm, li pa t ap vin defann tèt li la? Enben se yon bouyon. Wongan li menm, li pa t ap vin defann tèt li la? A sa ap vin di la, jan m ap di m gen rankin. E pou, e de byen m ap pale de nèg la la? E de byen m ap pale de li la? M di nou sa, m pa vle moun sòt vin anba live mwen non. O jan m ap di m gen rankin sa, m pa ta dwe ap pale. Èske se de byen m ap pale de li la? Se de byen m ap pale de li? E voye m ap voye l monte la? Vouzan. Ap vin di jan m ap di m gen rankin. Èske se de byen m ap pale de li la? Bann moun sòt. Okontrè se di m ap di, jan n ap lapide e wongan la nou pa sipoze lapide paske se e pa nan wongan ki te kòmanse met koze deyò. Se pa wongan ki te kòmanse met koze deyò. Se nèg la k vin monte lan live li, l ap di se yon wongan malpwòpte, se yon fo wongan li ye. Fo wongan ka vin defann tèt li. Se la m ye mwen menm. Se la m ye. Depi yon bagay sou Facebook tout moun ka fè analiz de li. Se lojik n ap fè. Se lojik n ap fè. E pou n kite sousou. Se mwen menm se analiz m ap fè. Nou tout k ap lapide wongan, fò nou gade, fò nou fè analiz. Kiyès antre de moun yo ki te vin monte avan, vin salanbe bouda lòt? Met bagay la kote l ye. Si moun nan ap kraze biznis ou, se nòmal pou w monte, pou w defann tèt ou. Menm jan manbo a te byen fè, lè l te fè, lè l te monte, li te di wi, li te al fè yon maji jis Ayiti pou l te mete krèm fi a kanpe. Manbo a te byen fèt fè sa l te fè a. Enben se menm jan an tou. Jounen jodi a pa ka se menm manbo sa a ki te fè sa l te fè a, k ap kritike wongan an. On moun soti pou l kraze biznis ou, se nòmal pou w defann tèt ou. Nou fout sousou twòp. Nou pa gen nul dwa pou n ap kritike nèg la. Paske se lòt la ki kanpe ki di l li pa, li se on fo wongan. Ou pa gen pou di moun nan se on fo wongan si w konnen w te di l leve on ti dwèt anlè pou ou. Si w konnen w te fè l travay pou ou. Ou pa gen pou kraze biznis li. Lè w di l se on fo wongan, on moun ki te anvi al kote l, li pa pral kote l. Se sa l ye, sa vle di kre biznis moun nan ap kraze. Si w enpeche m manje, m ap enpeche w kaka. Se nòmal pou wongan vin la li menm, pou l mete tout kaka chat deyò. Nou fout ipokrit, met bagay yo kote l ye. Se pwoblèm sa m gen avèk moun Facebook. Menm jodi a m di nou ranje bouda nou paske m ap pase pran tout moun. M kite koze wongan an la. Pou m montre nou jan nou ipokrit toujou. Pou m montre nou jan nou ipokrit toujou. M kite koze wongan la. Ban m pase pran Reginald Calvaire. Sa fè m site non paske m pa gen anyen avèk Reginald Calvaire. Se yon moun mwen konnen trè byen. Ban m pase pran Reginald Calvaire. Sa fè m site non l. Reginald Calvaire, l ap fè ti pwomosyon l la sou Facebook la. Okontrè m wè l ap byen pase, m pa gen anyen pou m di de li. Yon sèl bagay, Reginald Calvaire ou fè moun wont, se pa ou ki ta vin antre nan kan la. Paske m sonje byen, m ap rafrechi memwa moun Facebook. M sonje byen, yo te envite atis Geraldine nan yon pool party. Yo te envite atis Geraldine nan yon pool party. Se menm ou menm ki te kanpe. E. Ah, sa sa ap di la? Te m pase pran Reginald Calvaire. Ok? Reginald Calvaire, sonje byen. Sa fè m site non ou menm, pa paske m pa gen anyen avè w, m pa gen okenn pwoblèm avè w. Reginald Calvaire te m pase pran w. Se ou menm, w ap byen pase sou Facebook la, se vre. W ap fè ti pwomosyon 75 dola w, ou konprann? E likidasyon pa dire, ke tout moun, ke moun, ou gen anpil ti pwomosyon w ap defann ou, w ap defann ou ase byen, m pa gen pwoblèm. Men m ap montre nou nivo ipokrizi nou, nivo sousou nou kote l rive. Se menm Reginald Calvaire sa a. Ou konprann? Yo te envite atis Geraldine nan pool party, m pa janm bliye sa. Li te monte sou Facebook, li kanpe, li di konsa. Oh! E Geraldine, Ou bliye ki moun ou ye? Ou bliye si se yon atis ke w ye? Ou bliye, ou konprann? Ou bliye palmarès ou? Ou bliye se yon gwo atis ou ye? Nan dèyè ki moun w ap mache la? Nan dèyè moun Facebook kreye? M ap rafrechi memwa nou pou m montre jan moun Facebook ipokrit. Jan moun Facebook de fas. M ap pase pran tout moun la jodi a nèt. Tout sa k pa byen ranje kò nou. Epi pare nou pou n al fè live nan bouda Patricia la tou. Ou, e, Geraldine! Yo te envite Geraldine nan pool party. M ap rafrechi memwa nou paske m wè nou pa, nou pèdi memwa. Kounye a m rive sou Reginald Calvaire. Li te, li te, yo te envite atis Geraldine nan pool party. Ok? Epi apre pool party a, li monte nan live. Lè sa li potko nan kan non, li potko nan kan. Li monte nan live. Oh, Geraldine ou fè m wont. Ou bliye ki moun ou ye. Ou bliye si se yon atis ou ye. Ou bliye. Ou konprann sa m vle di w? Ou bliye e palmarès ou. Dèyè ki moun w ap vin mache la a? Ou konprann sa m vle di w? On seri de moun, se Facebook ki kreye yo. On seri de moun ki pa anyen. Jounen jodi a, menm Reginald Calvaire sa a, ki t ap di Geraldine sa a, se menm Reginald Calvaire sa a. Kounye a ki nan bouda moun li t ap di k pa anyen an, se Facebook ki kreye l la. Men sa, men sa k ayisyen an. Men sa k ayisyen an. Ou tande mwen? Men nivo sousou nou kote l rive. Men kòman nou pèdi eskanp figi nou. Menm sa l t ap repwoche Geraldine nan, se menm kaka sa l vin fè la. Okontrè l fè pire. Ou konprann sa m vle di w? Geraldine li menm li te sèlman ap fè foto avèk fi an, l ap mache, vire nan pisin nan, tout kote fi a fè l fè dèyè l. Se te sa l t ap repwoche l wi. Jounen jodi a l monte la sou Facebook la, se ti pwoteje l fi a ye. M pa konn si w konprann non. Li menm tou, li bliye ki moun li ye. Li bliye si se yon atis li ye nan etchemay la. Li bliye. Li bliye si l te di fi sa se Facebook ki kreye l. Dèyè ki moun Geraldine ap mache la? Men sa k, men, men, men sa k fè, men, men sa k ayisyen an. Pase m wè memwa nou, memwa nou pèdi memwa, mwen m ap fè, m ap fè nou sonje. Kounye an la, jounen jodi a la, on moun pa ka di anyen de fi sa. Li bliye si l te di se Facebook ki kreye l. Fi a pa anyen pou Geraldine ranmase eskanp figi l. N ap toujou gen pwoblèm avè m paske mwen menm m s on moun ki real m ap met verite a kote l ye. Se sa k fè nou p ap janm renmen m. Ni m pa bezwen nou renmen m tou. Ou konprann? Ou konprann sa m vle di w? Li te, li bliye sa l te di lè l t ap, lè l t ap, ou konprann? Lè l te bezwen blame Geraldine, li bliye tout sa l te di yo. Jounen jodi an, se menm Reginald Calvaire sa a, kounye a k tounen ti sousou nan bouda fi a. Fèt pou manje kaka nan mouda l. Men sa k ayisyen an. Mwen m ap pase pran tout moun jounen jodi a la nèt. On moun ou fache, monte fè live ou, konprann, do m laj. E pa premye fwa, do m laj. Semèn pase anwo a la, tout barakou abiye te leve nan mouda m. Paske m di m p ap fè, m p ap vin fè barakou abiye la. Nou tout te leve nan bouda. Bon, nou mèt pare la, konprann, mèt konnen la, bon, nou mèt ban m spotlight la la. Nou mèt al fè live nou. Mwen menm si se pou verite, m ap mouri pou verite. M ap ba nou verite. Ou konprann sa m vle di w? Kounye a se ti mouton fi an tounen. Ti mouton ap pwoteje ti mouton. Men w bliye sa w te di. Men sa k ayisyen an. Se sa k fè nou p ap janm renmen m mwen menm. Se sa k fè mwen menm m pa t ap janm ka nan kan. Jamè de la vi, jiskaske Facebook fèmen m antere anba tè, m pa gen dwa nan kan. M pa ka gen non deja pou m ap mache dèyè moun. Non. Moun ki gen non pa mache dèyè moun. Se sa w te di Geraldine. E sa w te di a, ou te gen rezon wi nan sa w te di a. Men ou genlè bliye vit. Sa w te di Geraldine nan, ou vin la, ou fè pire. Ou konprann sa m vle di w? Wi, Jean Martin Louis di l, e 4 sur table li ye jodi a la. M ap pase pran tout moun nèt. Pou m montre nou ipokrizi ayisyen sou Facebook la la. Ban m kite dosye Reginald la, ban m pase pran Blondy Ferdinand. Se mwen menm, jan m di nou an, mèt ranje bouda m la, wikenn nan la, nou mèt lapide m jan nou vle, mwen menm se verite m vin pale la. Atis Blondedy Ferdinand. Nou wè kounye a la, paske se bagay yo sou Facebook, ou konprann? Bagay yo piblik. Lè yon bagay piblik, tout moun ka pale ladan l. Bon, nou wè atis Blondy ap byen pase la avèk yon ti bway ki rele D-Perfect, e pa konsa? D-Perfect. Ou konprann? Bon, D-Perfect la, pa gen moun ki te konnen l. Fò m di sa klè. Se lòtrejou la, ti nèg sa parèt la. Donk, nou konnen Shabba soti nan Djakout Number One, l al fè djaz pa l. Epi l pran Steeve Khé, mete kanpe devan, epi li mete jenn ti bray sa. Ti bray sa, avrèdi l gon bèl vwa, ou konprann? Men se yon timoun, yon timoun. Donk, epi ou wè, kòman rele djaz Shabba ankò? Ekip oubyen Eklips? M pa sonje. Ekip? Bon. Epi Shabba pran, Shabba pran, Shabba pran, Suni Saint-Just, mon amour. Sa k ap fèt? Ok, Shabba pran ti bway la, mete kanpe devan avèk, kòman rele lòt la? Ah, gade. Ou konprann? Yo fè, bon, yo fè djaz yo. Bon, nou wè se avèk atis sa, jèn ti bway sa ke Blondie ap fè bòz la lan moman. M pa ta gen pwoblèm Blondie ap fè bòz. Mwen, jan m di w la, se verite k ap pale, se analiz k ap fèt. M pa gen pwoblèm ke Blondie se yon atis li ye, li ka fè bòz a moun li vle. Men sa nou pa konprann nou menm, nou menm Ayisyen, nan kominote nou an, atis yo panse se atis entènasyonal yo ye. Atis nou yo panse yo se atis entènasyonal, atis nou yo panse yo se atis Hollywood. Non. Nou p ap janm atis Hollywood. Kote nou ye a nan ti kominote nou an, se la n ap rete. Nou pa travay pou sa dayè. Ok? Donk pa vin, pa panse ke lè n ap fè yon bagay pou n ap konpare, kòm jan m konn wè anpil Ayisyen ap fè, oh, bon entèl fè l, oh, oubyen Beyoncé ap mache toutouni, oh, Beyoncé ap mache toutouni, sa n gen yon atis ayisyen pa ka fè l, oh, Beyoncé te met tete l deyò, oh, Rihanna te monte live, li te montre tete l, oh, sa m gen m pa ka fè l. Nou toujou ap konpare tèt nou avèk gwo atis entènasyonal ke nou p ap janm ye. M klè sou sa. Paske nou pa travay ase pou n ta rive nan nivo moun sa yo. Premyèman, moun sa yo pa fè bòz gratis. M ap montre nou, m ap montre nou anpil diferans. Dezyèmman, nou fèt nan yon peyi pòv. Sa vle di nou p ap janm ka nan nivo moun sa yo. Jan m di nou an, moun sa yo pa fè bòz gratis. Moun sa yo lè y ap fè mizik, lè m ap pale, m ap pale de J-Lo, de Rihanna, Beyoncé, lè y ap fè mizik, yo pa featuring, yo pa fè mizik avèk moun ki pa gen popilarite. Paske se verite ki vin pale la jodi an la. Ok? Yo pa fè mizik, yo pa menm fè mizik avèk moun ki pa gen popilarite. M pa bezwen pale w pou yo ta fè bòz ak moun ki pa gen popilarite. Se yo menm ki pral met limyè sou moun. Egzanp. Ou pa wè J-Lo a kiyès ou wè l featuring lè l ap fè mizik? Avèk Fresh Montana, avèk Nas, ki gentan gen anpil popilarite. J-Lo lè l ap fè mizik sa avèk Fresh Montana l fè l, li fè l, li featuring ak Nas, Nas featuring avè l, Ja Rule, Fat Joe. M pa konn si n konprann. Sa analiz k ap fèt la. Fat Joe, Nas, Ja Rule, lè w di non moun sa yo, ou konprann sa m vle di w, ou pa ka di ou pa konn de kiyès m ap pale. Ann ale toujou. Yes, LL Cool J, ou konprann sa moun sa yo J-Lo fè mizik. Nou pa, ann pase pran Rihanna. Rihanna, a kiyès ou wè l fè, a kiyès ou wè l chante? Li chante a Eminem. Kiyès ankò? Kanye West. A Jay-Z. Avèk Drake. Analiz k ap fèt. Li chante avèk Drake. Ou konprann? Li pa chante avèk moun li pral met limyè sou li. Li pa menm chante, li pa menm fè mizik avèk moun ki pa anyen, vwa pou l ap fè bòz womantik avèk yon nèg ki pa anyen nan biznis la. Donk sa vle di, toutan nou bezwen konpare nou avèk atis etranje, epi nou lwen, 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 lwen nan ideyoloji atis etranje a pou n ta rive. Menm nan konpòteman nou, nou lwen, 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 lwen. Petèt nan abiman, si nou wè Rihanna mete yon bagay, nou ka di, a, nou pral mete yon bagay ki plizoumwen sanble a Rihanna. Petèt nan abiman, paske abiman la pou tout moun, tout moun ka achte fake, gen ki brand mak, gen gwo mak, ou konprann, gen fake la tou. Ou gen dwa di, bon, kòm m te wè rad sa sou Rihanna, l plizoumwen sanble avèk sa, fake sa, te m achte fake la. Ou ka sanble avèk yo nan rad. Kòm kounye a gen surgery tou, ou gen dwa refè kò w jan w vle pou sanble avèk medam sa yo. Ou konprann? Men, afè de, afè de kòmsi la, ou pral panse menm jan avèk atis etranje. Atis etranje yo pa panse konsa. Yo pa janm met limyè sou moun ki pa anyen. Yo pa mete limyè sou moun ki pa anyen. Te m di w yon bagay. E gon moun ki di m, Patoutou, ki kote Wyclef soti, èske se pa Ayisyen? Èske w janm, ban m poze w yon kesyon ou menm ki mande m sa. Èske w janm tande yon dokimantè, èske w janm tande yon entèvyou Wyclef Jean? M pa kwè w janm tande yon entèvyou Wyclef Jean pou w tande kote Wyclef kòmanse. Kote l kòmanse, kòman l te fè rantre nan Fugees, kòman l te fè kreye Fugees. Kiyès ki te pwodusè li? M pa kwè w janm tande sa. M pa kwè w gen enfòmasyon sa. Sa fè anvan nou rablabla, e pa kòmsi la son kout, son kout, son kout, son kout, son kout, on bagèt majik ki kreye Wyclef Jean, non. Se kiyès ki te wè l? Ki pwodusè ki te ameriken ki te wè l? Kiyès ki te dèyè Fugees la? Dèyè pwojè Fugees la, kiyès ki te dèyè l? Kiyès ki t ap travay? Ki staff li te genyen? E pa konsa Wyclef rete la boum ni monte la non. Dayè si Wyclef pat Wyclef, li ta pral li ta pral li ta pral nan chante avèk Beyoncé avèk avèk kòman rele ti dam sa Shakira. Anben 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 o o o tout tout nèg tout atis ayisyen kap pase mizè poukisa poukisa yo pa rive nan nivo Wyclef la ou konnen se konsa ou konnen ou konnen se po ou konnen se bouyon Wyclef pase nan koulwa poul pase l rive kote l rive a. Anvan w vin di m si Wyclef pa ayisyen an, al chache enfòmasyon sou debi Wyclef Jean. Pou konn kiyès ki t achte l, kiyès ki te pran l, kiyès ki te kwè nan talan l, kiyès, kote l te pase pou l te rive kote l rive a. Anvan w vin brablabla la. Paske anpil nan nou, nou pa te fòme tèt nou, pa te fòme, enfòmasyon yo la sou entènèt la. Dokimantè yo la, al gade pase Wyclef Jean. Avan w vin radote la. E pa konsa l rete li boul monte a. E pa konsa l rete tout moun konnen l nan, nan. Li te travay pou sa. E gen, li, li te, li te, gon, gon kes, gon faktè de chans tou nan bagay yo. Se te chans pa Wyclef Jean, se te etwal pa l. A men tout Ayisyen ta, ta, ta entènasyonal. Tout atis ayisyen ta entènasyonal. Tout atis ayisyen ta, ta Wyclef Jean. Ou konnen se bouyon? Ou konn se bouyon li ye? Ok? Fafoun Marie, lè w ap di Ody Perfect konn chante youn ede lòt la, se sa m ap di w la, se nan kominote ayisyen an nou wè l konsa. Atis sa yo m sot site non yo la, Djelo, Rihanna, ou konprann sa m vle di w, yo pa janm fè mizik a moun pou y ap di yo kiyès sa. Menm lè valè, valè, valè atis ameriken konn chante la, poukisa atis sa yo pa janm featuring avèk yon jenn ti bway k ap vini la, pèsonn pa konnen? An? Yo t ap janm fè sa? Yo p ap janm voye moun monte, moun pèsonn pa konnen. Yo featuring avèk moun ki gentan nan biznis lan deja, moun gentan konnen. E sa y ap di w la? Lè y ap pale avèk nou, ouvè konesans nou pou nou konprann sa moun nan ap di. Nou bezwen sanble avèk atis etranje, nou nan tout, nan tout fason nou p ap janm ka atis etranje, paske jan yo reflechi nou pa reflechi konsa. Ou p ap wè okenn atis etranje la ki gentan gen non k ap vin featuring avèk yon moun pèsonn pa konnen ki fèk ap parèt la. Jamè! W ap wè yo featuring avèk moun ki gentan gen popilarite menm jan avèk yo. E sa m di w la? E sa m di w la? Li te koni lontan sa, kiyès ki konn D-Perfect la? Lòt la di konsa D-Perfect te koni lontan. Se, men pwoblèm nou wi, se sousou sa, ipokrizi sa wi, ki lakay nou an ki, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka detache n de li. Kiyès ki te konn D-Perfect la madanm? Nadia sa ki pale a. Kiyès ki te konn D-Perfect sa? Gade de tenten. E pa lòtrejou la ou tande non D-Perfect ap site paske Blondy mete, mete limyè a sou li? Kiyès ki te konn mesye a? Ti, ti, ti jenn bray sa. Ti bray sa kiyès ki te konnen l? Si se pou talan, of course, m tande ti mizik li, bon kote gon ti mizik li la m byen renmen. Number one lady a, on bèl ti mizik li ye. Lè m nan machin mwen m konn ap tande l. Si e pou talan, mesye a gen, ti, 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 ti jenn bray la gen talan. Men sa m ap di w la, mwen menm, refleksyon m ale pi, pi lwen ke sa. E pa tout moun k ap konprann sa m ap di la a. Si w se yon sousou oubyen fanatik poto ale, ou p ap konprann nan liy mwen ye a. Mwen di w, m ap redi w ankò, pa gen okenn atis entènasyonal ki gentan gen yon non. M ba w de egzanp la. M ba w J-Lo, Rihanna, Beyoncé. Pa gen okenn nan medam sa yo k ap vin pou yon jèn ti atis la a, menm si l te gen talan nan tout twou dan l, k ap vin met limyè sou li la. M siyen dèyè sa m di w la. Medam sa yo se avèk moun ki gentan gen popilarite yo chante. E sa yo di w la madanm? Kèk moun gen de dwa konnen Dipè fè kou a. Kèk de twa grenn moun. Gen de moun swa. Lè yon moun popilè, kòman ou konprann yon moun ki popilè la? An paske w konnen yon moun, sa vle di li popilè? E pa paske Patricia Latour tande pale de yon moun ki vle di l popilè non. E pa paske de twa grenn moun tande pale de yon moun ki vle di moun nan popilè. Lè w di yon moun popilè, sa vle di kèlkeswa nan tout kwen w ale, si w mande, ou konn entèl entèl, moun nan ap di w wi wi, tout ti moun ap di w wi wi. Lè w, e menm jan lè yon mizik hit, nan tout ti kwen w ale, ou tande ti moun ap chante l wi. M pral pran egzanp yon mizik ki hit la ki soti dènyèman la, mizik Roody Roodboy avèk Darline Desca, m pa kyè. Pa gon timoun la si w di, m pa kyè, li p ap chante l avè w non. Se sa k rele yon hit wi. Enben, e menm jan lè yon moun gen popilarite, kèlkeswa kote w ale, kèlkeswa kote w ale w bay non moun nan, y ap di w wi, m konn entèl wi. E sa k rele moun ki gen popilarite, madanm? E pa paske de twa grenn moun konn moun nan pou w panse moun nan gen popilarite non. Konprann? E pa paske nou n ap di moun nan pa gen popilarite, de twa moun konnen l nou panse moun nan gen popilarite non. Tande, tande yon lòt. E afè m di w, wè, moun Facebook sòt amò. Tande yon lòt wi. Epi n ap di yo pa ede ti jèn yo, li featuring, hein, ak yon ti jèn, nou di l desann twò ba, kiyès ki di madanm nan desann twò ba la? Èske m janm di l desann twò ba la? Moun Facebook sòt amò wi man, shit! Moun Facebook sòt amò wi. M ap fè yon konparezon ant atis entènasyonal ki pa janm featuring avèk yon moun ki pa anyen. M ap fè konparezon ant atis entènasyonal avèk yon atis, avèk atis ayisyen. Lòt la rete l dou. Èske m di pou madanm nan pa featuring avèk moun ki pa anyen la? Èske m janm di sa la? Se yon konparezon m ap fè. Sa vle di menm yon konparezon nou pa ka konprann? Konangèt mesye! Sa vle di menm yon konparezon nou pa ka konprann lè yon moun ap fè? Menm yon konparezon nou pa ka konprann? Dayè m pa t m pa t vin nan, m pa t vin nan bagay featuring, featuring avèk moun ki pa twò koni, moun ki pa gen twòp popilarite. E pa t la m te vle vini lè m te di m pral pale de sa. E pa t la m te vle vini. Men kote m te vle vini an. Paske nivo m ap pale la, fòk ou, fòk ou, fòk ou trè entelijan pou konprann nivo m ye a. E fòk ou konn sa k biznis mizik pou konprann sa m ap di a. Si w se yon moun sòt, se yon sousou yo p ap janm konprann nan nivo m ye a. Ou konprann sa m vle di w? Fòk ou konn sa k rele biznis mizik. Fò w konn sa k rele biznis mizik pou konprann sa m di a. Lè m pale de yon moun ki gentan gen yon limyè sou li, ki gentan gen non, ki gentan gen yon popilarite, li p ap janm al chante avèk, m pran, m bay dè egzanp. Si w pa gen yon nivo, ou p ap konprann kote m ye a. Pito m kite bagay sa la. Ok pito m kite l la paske si w se yon moun sòt ou p ap konprann sa m ap di a. Nan nivo m ap pale la ou p ap konprann. E sa k rele w biznis mizik. Anben tout moun ta atis si e pou sa. Si tout moun t ap bay tout moun lebra, tout moun t ap atis nèt. Ou panse l fasil konsa? M ap redi l ankò, w p ap janm wè yon gwo atis entènasyonal fè l. Nou menm k ap fè l, paske nou rete nan ti kominote nou an. Ou p ap janm wè yon gwo atis ap featuring avèk yon moun ki poko, ki poko gen yon nivo de popilarite, li poko atenn yon nivo popilarite. Ou p ap janm wè sa nan atis entènasyonal yo. Se sa m di. Si w se yon moun sòt, ou p ap konprann jan m ap pale a. Ok? Ban m kontinye. Justin Bieber sa l ye? Lòt la di Usher fè l pou Justin Bieber. Ou pa wè moun sa yo fòl, ou pa wè moun sa yo fou, yo sòt. Lòt la di oh bon Justin Bieber te, oh Usher te fè l pou Justin Bieber. Premyèman, Justin Bieber se fiyèl Usher l ye. E sa fè m ap di w, m ap di nou, m a enfòme nou. Konprann? Usher se parenn Justin li ye. E parenn li li ye. Donk sa vle di si l si l gentan parenn li, si l vle fè l monte, l ap fè l monte. E menm jan tou, m ta zanmi avèk Rihanna, ou panse m p ap atis? Bann moun sòt toujou itil. Lòt la rete l di w, oh, e Usher ki te fè l pou Justin Bieber. Sa Justin Bieber ye pou Usher, e fiyèl li. Fiyèl li li ye. Nou p ap enfòme, bann moun sòt, mwen pran enfòmasyon anvan nou radote. E fiyèl li ye, se nòmal pou l voye l monte. Sa k te montre Usher danse li menm? E Michael Jackson li te montre l danse. Bann moun sòt, mwen enfòme nou anvan n vin radote anba live moun. Ok? Se Michael, tout danse ou tande Usher konn danse a, se Michael Jackson ki te montre l danse. Gen de bagay nou pa menm konnen n ap vin radote anba live moun. Se nòmal pou l voye fiyèl li monte, e li, e parenn li li ye, ak pase. E parenn li li ye, sa k pase. E nòmal pou l voye l monte. Ok? Te m kontinye. Enben se la wi, jan Babi, jan Charles di a. E gade m efase mesaj lan, m ap efase mesaj yon lòt moun, m efase mesaj ou an. E m pa fè okenn kòlè Kasou, m ap pale verite la. E verite m ap pale. Ok, m al efase mesaj e Babi an. Sa l di an e vre. Ou pa ka gen popilarite pou ap met limyè sou tout moun ou jwenn. Ou bezwen met limyè sou tout moun, non. Atis pa fonksyone konsa, moun ki nan biznis mizik pa fonksyone konsa. Bagay la t ap twò fasil. Men kote m te ye? Sa pa enterese m, jan m di w lan. Nou bezwen panse menm jan avèk atis entènasyonal, nou p ap janm menm jan avèk yo. Paske yo pa panse menm jan. Nou bezwen act menm jan avèk yo, nou p ap janm ka act menm jan avèk yo paske nou pa gen menm ideyoloji avèk yo. Rihanna te fè yon sèl videyo buzz avèk Laetitia Casta. Laetitia Casta pa t yon fi, yon moun òdinè. Laetitia Casta se yon aktris li ye, se yon mannken pwofesyonèl ke li ye. Te amo a l te fè a, videyo kote l t ap bo avèk Laetitia, ki te fè gwo buzz nan mond mizikal la. Ok, li pa t fè l avèk yon zanmi tay li, li pa t fè l avèk yon moun ki pa anyen. Se la m ye avèk nou. Li te fè l avèk yon aktris de renon. Li te fè l avèk yon mannken pwofesyonèl. Laetitia Casta yon bèl grenn fanm li ye. Bèl blanch. Li pa t fè l avèk nenpòt moun. Li pa t ap fè videyo, li pa t ap al mete limyè sa sou nenpòt moun. Se la m ye avèk nou. Li pa ta pral mete limyè sa sou nenpòt moun. Ou pral fè videyo a Beyoncé, li pa ta pral mete limyè sou nenpòt moun. Ok? M pa vle moun sòt vin anba live mwen. Kote m ye a nou pa janm la. Nou toujou ap pale tenten. Ok? So, te m di nou. Ok? Jay-Z te bay Rihanna limyè. Tande sa li menm. Jay-Z te bay Rihanna limyè. Pandan Rihanna te gentan Rihanna. Tchè! Daprè ou menm, sa k fè Rihanna Rihanna? Se pa koze Chris Brown avè l la ki fè l Rihanna? Se Jay-Z ki mete limyè sou Rihanna? Gen tenten wi! Ah, nou sòt vre wi! Nou sipoze al enfòme nou wi! An, sa k fè Rihanna Rihanna? Se Jay-Z ki fè l Rihanna? Lòt la di, oh, Jay-Z te met limyè sou Rihanna. Vè kèlè? Rihanna pete plafon se pa rapò avèk baton Chris Brown te ba li a wi. E sak fè Rihanna vin Rihanna wi. Gade de tenten mesye. Rihanna pat gentan Rihanna depi avan Jay-Z te vin kote Rihanna? Kisa Jay-Z te fè pou Rihanna la? Sa l te fè pou li? M te kwè se aprè bagay sa, aprè baton k te manke pete je l, te manke, te pete tout, lè Chris Brown pete tout bouch li a. Te aprè bagay sa Rihanna pete plafon. Rete! Gade de koze mezanmi. Kot, nou pa enfòme ditou? Te m fin a bagay sa. Mwen menm, m pa gen pwoblèm, jan m di nou an, nou pa nan biznis, nou pa konn kòman biznis mizik mache, nou fè sa nou vle, nou featuring a moun nou vle. But lè nou bezwen menm jan avèk atis entènasyonal, gon fason atis entènasyonal yo fonksyone, nou menm nou pa fonksyone konsa, nou pa p janm fonksyone konsa. Nou pa konpare nou avèk atis entènasyonal. Pou m kontinye sou sa m t ap di a. M pa gen pwoblèm On moun ou bezwen fè buzz gon mizik pou li pral sòti. Men pa bliye kominote nou an, Nou reflechi yon lòt jan. Sosyete nou an pa wè bagay yo menm jan avèk sosyete etranjè yo. Nou menm nan sosyete ayisyèn nou an, nou gon fason nou wè bagay yo. Se sa fè m ap di nou ipokrizi sa fò n sispann li. Sensèman, imaj sa yo pa bèl. M pa bezwen konn sa mari l panse, sa mari l pa panse, dayè se pa biznis pèsonn. Mwen m toujou di sa, lè yon moun ap pale Blondy mal, m gade w, m gade w kòm yon moun fou paske si mari l pa gen pwoblèm ak sa, ou menm ou pa ka gen pwoblèm ak sa. Men lè w se yon atis ou pa ka anpeche moun bay opinyon de ou. Si mari l pa di anyen, e pa ka ou menm ki pa menm fanmi l ki pral di yon bagay. Donk, m konsidere w kòm yon moun fou lè w ap pale mal de Blondy. Paske mari l ki mari l pa gen pwoblèm avèk jan l ap act avèk lòt moun. Donk, ou menm ou pa ka gen pwoblèm ak sa. Men, èske w ka bay opinyon? Of course, paske se yon atis li ye, 1. Dezyèmman, bagay la piblik. Èske imaj la bèl, sa k ap fèt la? Non, l pa bèl. E m se youn nan ra moun k ap kanpe, k ap di non, l pa bèl. Poukisa m di l pa bèl? Paske sosyete nou an pa wè l menm jan avèk sosyete etranjè yo. Nou gon fason nou ye. Ke w se atis, ke w pa atis, lè w se madan marye, gon imaj pou pwojte. M pa gen pwoblèm, ou gen dwa fè ti chacha w. Mwen menm k ap pale a, pa gen anyen k di w m pa fè chacha m. Men m fè chacha m, pa gen moun k ap konnen. Ou konprann sa m vle di w? Lè w se yon madan marye, gon jan pou w ye, gon imaj pou pwojte. M pa gen pwoblèm ou renmen bòz. Ou gen dwa renmen bòz, paske nan bòz la biznis ou mache pi byen. But, pandan w ap fè bòz la tou, ou gen pèsonalite w pou sovgade antanke yon madan marye. M se youn nan ra moun, e m pa kwè gen 2 moun k ap fè analiz sa m fè a. Ou konn sa fè m fè l? Paske m pa nan kan 1. Dezyèmman, m pa yon moun ki fake. Nou menm nou se yon pakèt ipokrit. Nou p ap janm di bagay la jan l ye. Ok? Nou p ap janm di bagay la jan l ye, nou se yon pakèt ipokrit. M pral montre nou kote nou ipokrit. Ou wè sa k ap pase la, ou wè imaj sa Blondy ap pwojte la avèk ti patnè sa? Kite se te yon lòt moun ki t ap fè l, moun sa t ap cho, bouda l t ap cho sou Facebook la la. Fò n kite ipokrizi a, mwen menm se la m ye. Si se te, bon si se te la, ann di se te rebèl la. Bouda rebèl sa t ap cho sou Facebook la la. Ann di se ta ti mamoun nan. Bouda ti mamoun pa t ap gen kote pou l mete bouda l sou Facebook la la. Se pwoblèm ipokrizi sa m gen pwoblèm avèk nou. Ok? Ou wè sa m vle di w? Se pwoblèm ipokrizi sa m genyen avèk nou. M pa gen pwoblèm avèk sa l ap fè non. Paske jan m di w la, m ap toujou ka di l, depi mari l pa gen pwoblèm ak sa k ap fèt la, pa gen okenn moun ki ka vin foure djòl ladan l. Men kòm se yon atis li ye, of course, w ap toujou jwenn moun k ap pale de sa. Menm nèg Boston sa ou wè k ap fè pwomosyon pou atis la jounen jodi an, si e te lontan, atis la pa t ap gen kote pou l met bouda l. Men kote sousou nou rive nou menm Ayisyen. Menm nèg sa w k ap niche bouda Blondy jounen jodi a la, ki te konn ap sal pitit li, sal mari l, Ou wè kounya la se ti foto, se bèl bèl jenerik k ap fèt, li pa ka di anyen, paske l nan kan kounya. Nèg sa, si e te lontan, Blondy pa t ap gen kote pou l met bouda l. Ou konprann sa m vle di w? Si se te yon lòt moun, nou t ap di l bouzen. Se pwoblèm sa m gen avèk nou. Se ipokrizi sa pou n kite. Lè yon imaj pa bèl, Menm lè w fanatik on moun fò w ka di humm m pa fin renmen sa. Paske buzz la ou mèt tande tout bagay buzz la gon limit. Sosyete nou an pa wè buzz konsa jan ameriken wè buzz. Se la mwen sa fè nou pap janm renmen m mwen menm. Nou mèt al lapide bounda m aprè live sa. M pare tou. M pap reponn, m pap di ni A ni B. Paske fò n site non manman nou Patricia Lato. M se sèl fanm ki real sou Facebook la la k ap ba w 4 verite anfas. M se sèl moun k ap ba w 4 verite anfas. Se sa fè m toujou di, m pa t ap janm ka nan kan. Lè yon bagay pa bon m ap kanpe m di l pa bèl. Wi se vre l granmoun li fè sa l vle. Wi depi mari l pa di anyen pa gen ankenn moun ki ka pale ladan l. But si gon imaj ki pa bon menm jan nou tap lapide si se te yon lòt fanm ki tap fèl la, anben nou ka dil pa bèl tou. Se pwoblèm sa m gen avèk nou, nou menm ayisyen. Nou ipokrit, nou sousou. Menm moun yo k ap voye l monte jodi a, k ap fè bèl jenerik pou li an, si e te lontan yo t ap sal bouda l. Ok? Se pwoblèm sa m gen avèk Ayisyen. Jounen jodi a se bèl ti jenerik k ap fèt. Ou konprann sa m vle di w? Se bèl ti jenerik k ap fèt pou li. Men yo bliye tout kaka yo te konn di de fi an. Si e te lontan, ou t ap tande bouzen sesi, bouzen sela, ti Iv Pòl, ti Iv Pòlka, ti Iv Pòlka, sesi sela. Men pwoblèm ayisyen an. Nou ipokrit. Ou konprann? Li pral fin a koko manman l avè m. Dayè m ba l defi, ou menm ki di entèl, moun sa pral fin avè m nan, bon m ba l defi site non m. Paske m pa rele Matilda, se pa Matilda pou l di. Lè l pral fin avè m, m pa gen pwoblèm li fin avè m non, m ap gen plis evidans, paske bagay kont mwen an prale lwen avè l. M te di sa sou Facebook, se 2 moun m gen an kontravansyon, m an kontravansyon avèk yo la sou Facebook la, m t ap rive lwen avèk yo. Se nèg Boston an avèk li menm. Bon m ta renmen l fè yon live pou l site non. E pa Matilda m rele. M pa gen Matilda nan batistè m. Mete, ke mete koko nan koko l pou l vin pale avè m. Epi pou m montre l. M montre l demen si Dye ve polis al frape pòt li. M pa konn nan kaka a moun. Depi w wè m di w m nan mouda w, m nan mouda w. Bon m ta renmen, paske m p ap pale de li la. M ta renmen l vin fè souflantchou, jan w wè l konn ap fè souflantchou yo, ke l vin monte la, vin reponn mwen. Bon se sa m ta renmen menm. Se sa m ap chache menm. Si l gen grenn nan mouda ke l vin pale avè m. Epi lè l ap pale avè m, ke l pa di Matilda, paske pa gen moun ki rele Matilda la. Patricia Latour m rele. Jan nonm te konn fè chanson nan djòl li a, ke nonm fè, ke l gen grenn nan, ke l gen koko nan koko l ase pou l site non m. Ap vin di yo li pral pale avè m, sa l gen pou l di de mwen? Tout sa l te gen, tout kaka l te gen pou l di yo, tout anrejistre pou kont. Si l ap mete toujou, ke l site non m si l gen koko nan koko l. Ok? So, ban m kontinye. Nou ipokrit, paske si se te yon lòt moun, moun sa nou t ap voye l anlè n pa atrap li. Ok? Se pwoblèm sa anpil nan nou genyen. Ou pa wè m pase pran Reginald Calvert la? Reginald Calvert te konn ap di lontan, te konn ap blame Geraldine. Oh Geraldine dèyè kiyès w ap mache la? Dam sa se Facebook ki kreye l, se Blondy Ferdinand k kreye l, dèyè ki moun w ap mache la jounen jodi an? Reginald Calvert prèt pou niche bouda fi a. Men, men, men sa k ayisyen an. M pase pran tout moun la. Ok? M pase pran tout moun la. So, men sa k ayisyen an. Li te konn ap blame lòt la wi, men l vin fè pi mal pase l. Se menm jan tou, kite se te rebèl la. Kite se te rebèl la ki t ap fè travay sa w wè la, ki t ap bay imaj sa la, malgre l pa marye wi rebèl la. Men w t ap tande. Bouzen adwat, yo t ap rele l, yo t ap rele l Ratchèl, ou konprann? E pa de kaka k t ap pale. Nou ipokrit. Bon, kite se ta ti mamoun nan. Ou konprann? Kite se ta ti mamoun nan. Nou tout t ap vin pale la. Kite ipokrizi an. On moun mèt sal bouda w, m fin fè live la la, sa m di an, m te vle, m te vle bay 4 verite anfas la, m fin, m fin fè live la la on moun vle sal bouda w, sal bouda w jan w vle, mwen menm se verite m vin pale. M pa gen pwoblèm a pèsonn, but kite ipokrizi ki lakay nou an. Lè se yon lòt moun k ap fè yon tenten, nou pale kaka. Lè se moun pa nou, nou fèmen bouch nou. Li pa bon konsa, li pa bèl. Kote entegrite nou ye? Kote entegrite nou ye? Laplanta, wi se bòz m t ap fè avè l, but lè m t ap fè bòz a Laplanta, m potko marye. Kòm ou pale de Laplanta ou menm ki lami Nathalie a, m reponn ou. Epòk m t ap fè bòz a Laplanta, wi se bòz m t ap fè a Laplanta. But lè m t ap fè bòz a Laplanta, m potko madan Jimmy. Ok m ba w repons ou nan fèy nan fèy djòl ou. Lè m t ap fè bòz a la planta m potko madan marye. Si se repons w ap chache men m ba w repons ou nan djòl ou. Wi m t ap e bòz ki t ap fèt avèk la planta. La planta pa konn koulè kilòt mwen. E mwen k di l. Li pa konn koulè kilòt mwen. But lè m t ap fè bòz avè l la, ap pran pòz ke nou ansanm nan, m potko madan Jimmy lè sa. Atansyon! Atansyon bouzen! M potko, m potko rele madan Jimmy. Atansyon! Ok? Kòm ou poze m kesyon, m reponn ou. Pa toutou m pa di Lova Mix. Bon, Lova Mix la menm te m pase pran l. Gon moun ki di m pa di Lova Mix. Bon, m pase pran Lova Mix la. Lova Mix la, mwen menm, m se sèl moun ki pa t janm te kanpe ap di Lova Mix prezidan, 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 prezidan. Konprann? Bon, chanje pa drama te cho, konprann, li pwoklame, li pwoklame Lova Mix kòm prezidan, prezidan Facebook. M se sèl moun ki pa t janm te kanpe pou m ap di prezidan, prezidan. Poukisa? Mwen m son moun, m renmen swiv moun anpil. Kote w wè m ye la? M pa kite ankenn ti detay echape m. M pa janm bliye sa. Lè I miss my friend, lè l sot nan kot la avèk ansyen zanmi l, ou konprann, I miss my friend, I miss my friend, Lova Mix kanpe nan yon live. Tande byen wi! Mwen m son moun m toujou ap pran nòt. E pa menm jan a vye fanm New York la k ap pran nòt tèt anba a non. Mwen m ap pran nòt, m toujou ap swiv moun. E bon nòt mwen pran lè m ap pran, lè m di m ap pran nòt se bon jan nòt mwen pran. Lova Mix kanpe nan bagay I miss my friend. Li kanpe l di konsa. E kot la ouvè de 9, de 8 è a 5 è. Kot la ouvè pou tout moun. On moun ou santi w fache, m te miss my friend, m te miss my friend. On moun ou santi w fache, kòm m te miss my friend. E on moun ou santi w fache, konprann? Apre kot la wi. Epòk sa yo, epòk sa yo, yo potko pwoklame Lova Mix kòm prezidan non. Yo potko ka fè prezidan non. Ou konprann? E Lova Mix kanpe, ou konprann? E, bon, mezanmi, m te miss my friend, m te miss my friend mwen, e ke kot la ouvè de 8 è a 5 è, kot la ouvè de 8 è a 5 è, si w moun ou santi w fache, ou gen mari w, pran mari w, Pran mari w. Kot la ouvè de 8 è a 5 è. Pran mari w ale nan kot la tou. Jan m fè a, fè tou. Bagay. M di bon. M di bon kaka voye. M di an. M di an. E sa, e sa Lova Mix di? Paske mwen menm, lè l te di sa, m santi m touche. Paske alepòk, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm avèk salopri Boston an. M santi m vekse. Ou konprann? M di bon, sa vle di, se yon mesaj endirèk. M pa ka di dirèk, li pa t site non m. Men, se yon mesaj endirèk. Sa fè mwen, m konprann vit, m se yon timoun ki leve nan gran lakou. M konprann lè moun ap pale avè m. E menm lè se pa avè m sèlman Lova Mix t ap pale lè sa, men m te gentan pran, mèt pran te gentan ranmase pwen l. Kounye a la menm, m tande Lova Mix di, bon, kot la ouvè de 8 è a 5 è, nou gen mari nou, pran mari nou, mennen nan kot, m te miss my friend mwen, pa gen moun ki ka vin di m anyen. M di bon, kaka voye. M di bon, kaka voye. Kounye a la, lè m tande bagay sa, m di bon. Apre sa, gade, Joama kanpe la, ap voye Lova Mix monte.